Laser on the beat. You the A1. Size wi demwazèl, e pa fòt mwen non. Kòman e pa fòt ou a? W ap mache tèt ou atè, w ap frape moun nan lari epi e pa fòt ou? Sa k pase w pèdi yon fèy? Distrè m distrè konsa pitit. Nan kisa w distrè konsa menm? Yon bagay ki pase m, pitit. Si m pran tan pou m esplike w li. Bon, ban m fon ti esplike w. Yon ti dam yo rele Danbang konsa, nou fin fon dil a nou de kounya kou l pot dil la ban mwen, li rale zam sou mwen. Kòman sa? Li rale zam sou ou epi li pran dil lan ankò, li pran tout pou kont li? Wi, li pran tout pou kont li. Ah bon? Wi. Kòm li rele Danbang, se yon danbang li ye vre. Manzè rale zam sou ou, epi l pran tout dil la pou kont li. Antouka, mwen menm tou se yon moun m ap chèche la. Ou wè sa m di w la, yon demwazèl ki rele Keyla. Li pran m, l al yon kote ansanm avè m pou nou t al rekipere yon sèten de richès konsa m tande. Lè m rive, manzè ap moutre m, ap moutre m richès lan, mwen m ap gade m pa ka wè anyen. Manzè fè m travay m menm li pa peye m, e manzè m ap chèche la, ou wè sa m di w lan. E depi m jwenn manzè m ap rekipere l pou m fè l peye m lajan m. Sa k pi bèl la, se lè manzè rale zam sou mwen epi m pa t mache a zam sou mwen. M oblije lage ti bwat la atè m kouri. Wi, e sa m oblije fè. M ap chache yon moun, m ap chache yon moun. Sa sa fè si nou ta kolabore ansanm, pou m ap ba w nimewo a pou ka, w ap ban m nimewo w pou lè w wè moun yo pou ka rele. E pa gen pwoblèm non, ban m mete l pou ou. An pasan, non pa m se Jennifer, kòm ou potko konn non an, w ap mete Jennifer. Enben non pa m se Doudoune. Enben pa gen pwoblèm non. Kòm m panse ou te sot pale m de afè yon dil ou te gen ansanm avèk demwazèl lan, ou wè sa m di w lan, an palan de yon richès. Kòm se mwen, se toujou sou menm dosye sa m ap travay. M panse n ap kolabore ansanm, ou wè sa m di w lan, epi lè nou jwenn richès lan, epi n ap separe l a nou de, sa w panse? E sa mwen, e sa n ap fè. Enben pa gen pwoblèm non. Enben pa gen pwoblèm. Demwazèl m bliye pou m poze w kesyon sa a. Èske w gen zam? Wi, m gen zam wi, men ou konnen, m pa mache ansanm avèk li sou mwen la. Se yon moun m ap chèche, m panse m ka rekipere l san zam nan, ou wè sa m di w lan, m pa oblije mache avè l. Poukisa w pa oblije mache ansanm avè l? Yo, ou wè sa m di w lan, m pa t oblije mache avèk zam nan, paske m ka rekipere sa san zam. Ka rive sa w gen yo pa sifi, men m ka met nan men w. Ebyen, si w gon bagay w ap lage l nan men m, lage. M pral moutre w. Gade sa gen pwoblèm. Ou wè sa? Sa e pou mwen li. Sa m p ap ka ba ou l vre non. Ou wè zam sa m ap ba ou l, men fò w fè anpil atansyon ansanm avè l. Ou wè zam sa m ka ba ou a, li ka mennen w anba tè, li ka rann ou lanmò, li ka rann ou tout bagay cheri. E pa ou menm ki pral moutre m zam non lady. Sa vle di m gentan gen kontwòl tout bagay. M konn sa pou m fè avè l ak sa pou m pa fè avè l, ok? Ou konn sa m ap di w la? Sa m ap di w la, se de yon zanmi m te gen l trèt mwen e m pa ta vle w trèt mwen menm jan lòt zanmi an si w ta trèt mwen, m ap gaye sèvèl.